mwen, m kouche la. E sa fè m di m ap pran de sekirite. M fout nou bal nan bouda nou. Kouche, kouche, m ap rele m, m ap dòmi w ap rele m. Antouka, demen si Dye vle la, m ap fè tout efò pou m jwenn avèk lòt dam nan, pou m di l ki kote m wè l kouche, m ap pou l fè tout efò pou l wè si l te ka vin chèche ti dam nan, pou l fè remèd pou li. M pa ka kite ti dam nan nan lari a konsa, ap mache dòmi nan lari. Gade kote m vin kwaze ti dam nan kouche, ap dòmi mesye. O Bondye, ti dam nan fou vre mesye. Antouka, kè m fè m mal anpil. E pa dat m ap mache la. M ap chache pou m wè kote m ta jwenn mesye a. M poko janm ka wè mesye a. Li menm, mesye sa mwen m pa konprann li menm non. Mesye a pa janm bezwen l pou jwenn li yon kote vre non paske dat m konnen m ap mache la, m pa janm ka wè mesye a non. Antouka, ban m monte pi wo a, petèt m a kwaze avè l. Rete. E pa te nan wout la. Oh, Bondye k fè m pran wout sa la wi. E pa dat non m ap mache deyò la. Ou menm, se ou menm m ap chèche tou wi. Koute depoze, epi w ap chache mwen menm m ap chache w. Se vre? Ou ye pou randevou a wi, pou sa m te pale avè w yè. Ah monchè, mwen kwè mwen menm chèche m ap chèche w la l pi enpòtan ke sa w pral di m nan. Ay m wè w ap byen kontan sa m pral di w nan. Ou wè ti dam nan t ap pale, ou t ap pale m nan ayè a, lè m te kontre avè w la. Ou kwè lè m ap monte lòt bò a, mwen wè kote l kouche non, atè a bò wout la. Sa w di m la, chache m konnen m chache manzè yè, m pa janm ka jwenn li non. Lè m wè ti dam nan kouche bò wout la, lè m parèt m di konsa, se pa dam sa a lòt zanmi ap chache a. Li tire wòch dèyè m. E kouri m kouri pitit. Kouri m kouri bò pi ba pi ba kote m te kontre ansanm avè l la. On ti kal pi ba. Se la m jwenn li kouche atè a. Se pou sa l te fè m avè l tou lè m wè l la. E kouri l kouri dèyè m, e kouri m kouri malgre m te malad nan pye a. Se kouri m te kouri. Kounye a m oblije jodi a la m di se dènye jou pou m jwenn manzè nan lari a. Men mwen menm mwen di, anvan m al chache pou m wè si m wè manzè, m di te m chache jwenn ansanm avè w avan, paske mwen menm pou kont mwen m p ap ka kenbe l. Apre sa, kòman w ye menm? Oh, mwen trè byen, gras a Dye. Bon, ou chèlbè wi. Oh, kounye a m sou de pye, m sou de pye, kòman w fre? A monchè, fon ti vire m wè w. Fon ti vire m wè w. Hey! Rete! Pye a bon nèt wi. Wi. Ebyen sa n ap fè menm? Kisa n ap fè? Ebyen ann ale non. Nou p ap rete non. E vre? Ann nou vire la pou nou wè si nou ka jwenn manzè. Ebyen pa gen pwoblèm, n ale m pral montre w kote m te wè l la. Ebyen ok. N ale, n ale, m pral montre w kote. Vòlè yo vòlè tout bagay mwen nèt. Epi se sa m te gen. Yo vòlè tout. M pa jwenn anyen. Sèl ti flè sa yo m jwenn. Yo vòlè tout sa m posede. M pa jwenn anyen non jodi a. M pa jwenn anyen nan lari a. M pa jwenn anyen ditou non nan lari a. Yo vòlò. Yo vòlò. E mesye a wi ki fè vòlò bagay mwen wi. Misye se yon vòlò. Lè li parèt li met move chans sou bagay yo, fè yo vòlò. Sèl ti flè sa yo jodi a m ap jwenn. Menm ti flè sa yo. Ti flè sa yo. Mare, mare ti flè. Mare ti flè sa yo. Kounye a la m ap mete yo, m ap mete yo anba tèt mwen. Map tou menm yo kòman e mwen menm e mwen kòman m santi pye m ye la meni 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 wi. Kenbe! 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 Kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l, kenbe l, men desann men anba, desann men anba monchè, ou pa ka ap leve men, kenbe men, kenbe l, kenbe men, kenbe men, kenbe men dwat la, sa te la monchè, kenbe men dwat la, kenbe men, kenbe men. M pa ka kenbe l, lage l. Kenbe men. M kenbe l, m kenbe l, m kenbe l. Mare, mare l konsa. Kenbe l, kenbe l, kenbe l. Kenbe l, kenbe l la. Kenbe l la. Kenbe l la. Pye l pou mare. Kenbe l la. Pye l pou mare, pye l pou mare, pito mare pye l. Kenbe l, kenbe l. N ap mare pye l, n ap mare pye l pou l pa ale. Mare pye l. Kenbe l. Mare pye l. Tann mwen la, tann mwen la. Tann mwen la, m pral chache rabo. Ale vit. M pral chache rabo. Ale vit. Tann mwen la, tande. Tann mwen la, kenbe l di. Ale vit wi. Li vòlò flè yo wi, li vòlò. Lage m lougawou! Lage m! Ou p ap lage m? Èske ou p ap lage m? Ou p ap lage m lougawou? Se zanmi w lan wi. M ap fout ou kèk kalòt wi lè m leve. M ap tou tiye w nèt! Se sa k fè m te di m bezwen de sekirite! De sekirite! Men kounye a gade kòman vòlò vin kase kay mwen. Bare vòlò! Lage m! Lage m lougawou! Lage m demon! Gade kòman fanm vòlò. M te wè sa wi depi avan. Se la wi, se la, se la. Mwen prèske rive papa. Mari, ou konnen m rapid la wi. M prale mande si pa gen granmoun non. Lage m vòlò! Men yo, men yo, men yo, men ni, men ni, men ni. Men ni papa Rabo. Nou gentan rive? Wi, nou rive. Sa m wè la? Nou rive, nou prese, monchè. Oh, sa m wè la? Sa m wè la? Men ni papa, men ni papa. Sa m wè la? Sa m wè la? Sa m wè la? Wi papa, ede l, ede l papa. Lage l mwen. M konnen w kapab. Lage l mwen. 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 Men pou ou. Lage l mwen. Vini. Lage l. M p ap trete w, m p ap trete w. Wè si m p ap trete w jodi a. Mwen k rele. Ougan. Vini. Wè si m p ap trete w jodi a. Eyy! E mwen k rele ougan Rabo isit la. Ede l papa, ede l papa. Nan katye a. Rabo! E mwen k rele Rabo bò isit la. Ayay, nou mèt lage l pou mwen. Mèt lage l papa. Li pral kanpe pou kò l. Mèt lage l. Li lage l. Pral kanpe pou kò l. Se ou k di m lage l wi papa. Nou mèt lage l. Nan raje a nou te jwenn li, voye l, Nou mèt lage l pou mwen. Lage l pou mwen. Nou mèt lage l pou mwen. Lage l. Vini. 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 Woy. Ap kanpe la. E mwen k rele Rabo nan katye a. Si gon lòt, nou pa bezwen PM pou m fè sa pou nou. Nou ka leve l papa. Y ap leve pou kò l. Y ap leve pou kò l. Li fout leve pou kò l. Men li, leve pou kò l. Li pral leve pou kò l. Ba l men nou, ba l men nou. Li pral leve pou kò l. Li di l ap leve pou kò l. Li pral leve pou kò l. Li pral leve pou kò l. Li pral leve pou kò l, mwen di w sa. Eyy! E mesye sa? Eyy, eyy! Manman! Vini! Ou te fou, madanm. Vini! M ap fout pran zonbi a kounya. M ap fout pran zonbi a kounya. E mesye sa k ap M ap fout pran zonbi a kounya. Ou te fou wi, manman. Wi! M pran zonbi a. Fout pran zonbi a kounya. Ou te fou wi, manman. E mwen pral kòmande. Wi, manman. Ba l men, leve l atè a non. Leve non, manman, leve. Leve l mwen. Leve l mwen. Leve l mwen. Fè konsa. Fè konsa mwen. Wi. E mwen k rele Rabo nan katye a. Mwen m pa t fou non mwen. Ou te fou, manman. Ou pa wè, manman, men tout bagay sa yo, se ou menm ki ranmase yo. M ap pede chache w, manman, menm dòmi m pa dòmi, manman. Depi avan yè m kontre l sou katye a, wi. Wi, e mesye a k ede m, wi, manman. Mesye a k ede m. Lè w fou, manman, m pa konn si pou m moute, si pou m desann, manman. Kounye a, ayè m ap pase la, m wè w kouche la. M di l konsa, m ap vin moutre l ki kote. Kounye a, lè nou vini, nou wè w la, nou goumen avan nou mare w. Pa gen maladi m pa trete bò isit la. Nou mare w, vin m al chache bòkò rabo, wi. M al chache bòkò rabo, wi. Sèl sa m sonje, m t ap pase anlè a, m t ap pase anlè a, epi m pilon, m sonje m pilon yon bagay, epi m santi pye m Se konsa m te ye tou, manman. Anpil m ap fè nan zòn nan. M jwenn yon bagay pou m pase. Se bòkò Ramo ki mete l sou de pye l. Wi, se bòkò sa pa jwe nan katye a. Li pa jwe. Li pa jwe nan katye a. Mezanmi oh. La ti kontan m kontan non. Gade tenten. Sa w gen la? Ou sezi? Ou sezi? Enhen, ou sezi? Non, monchè kòm m pale avè l, ou sezi? Ou konn sa w fè? Ou konn sa w fè? Kounye a w wè nou la w sezi? Enhen. Mwen menm. E wi, ou sezi. N ap kwaze. Sa w gen avè l? Momo, kòm pandan nou nan wout la la, m ka esplike w, menm lè m konnen w poko fin anfòm, men lè m rive lakay m ap esplike w. Se fanm sa wi k fè w fou, Momo. Li, e, fanm sa wi? Wi. Poukisa? Se li menm poutèt baton an nou ba li al kay bòkò pou nou. Se bòkò Ramo, menm bòkò w wè k sot trete w la, se menm bòkò sa a manzè al lakay li. Manzè, li, bòkò a ba l, ba l poud, li vin tann pou nou nan lari a. Mwen menm Momo, si w te wè eta pye m, pye m te boukannen ap fè sòs wi. Se mesye a w wè ki ede m ansanm avèk ou a la. Lè m jwenn mesye a nan lari, m pale ansanm avèk mesye a. Epi kounye a mesye a di m l ap mennen m kay yon bòkò. Lè l mennen m bòkò a mete m sou de pye m. Kounye a m al mande l pou l ede m ansanm avè w wi. Ebyen antouka. Se moman vèmin nan wi ki fè w fou wi. Antouka m santi m pa byen, m santi m grangou, m pa Ann ale, ann ale, m pral ba w manje. Ann ale, lè m rive m pral fè, m pral fè yon soup pou ou. Ann ale. Bonswa bòkò Ramo. Bonswa madam. Kòman w ye la? An nou la. Bon, vè Ramo, pa depi avan sa m ap mache lakay m pa janm ka wè w. Ah ou konnen m gen plizyè travay m ap fè. Ou gen plizyè travay w ap fè. Wi, m gen plizyè travay m ap fè. Bon, vè Ramo, w a ban m yon vye radòt m ay mete pou de medam, epa m sot kwaze avèk medam yo sou de pye yo y ap mache. Sa w ap di m la madam? Kòman kisa m ap di w la? Kiyès sa w ap di m la? Ebyen lajan m nan m te ba w la. Oh, travay m ap travay mwen menm. Travay w ap travay. Oh! Ou vle di vle sou mwen madam? Ah ah! Mwen fout manje w wi madam! Ou pa ka manje m non! Ou pa ka manje m! Ou pa ka fout met tenten vye wouj kaka tenten wouj sa! Ou konnen w ka manje m? Ah kou m pa ka manje w la? Ou pa ka manje m! M pa ka manje w? Non! Ebyen pa gen pwoblèm! M pa gen pwoblèm Pa gen pwoblèm! Pa gen pwoblèm tou! N ap kontre nan wout la! N ap kwaze! N ap kwaze! N ap kwaze! Pa gen pwoblèm! N ap kwaze! Pa gen pwoblèm! Sa ou tenten mesye! Eh! Eh! Fanm sa pa rekonèt mwen! Eh! Bon, jou l rive, jou l rive, mwen pa fout manje mwen menm, m ap manje mwen menm. M ap depi nan m ap manje mwen menm. Konnen pa konnen m, konnen pa konnen m, konnen m pa. Pa sa te la k ap vin anba la. Yo pa wè non pòdyab. Madanm. Kounya ou do pa wè m la fòk pran lari a la. Wi, ou konnen m te nan lari, lè m rive lakay la m ap chache w m pa wè w. Kounya m di te m desann la epi lè m rive la m poze m wè w chita la. Ah, anndan fè cho pitit, anndan fè cho, m santi m cho, m santi m pa byen. Anndan kay la fè cho vre wi madanm. M sot deyò a pou mwen, m te ka pran ti van, si w te ka chita la, ta chita atè a. Ou konnen w fèk leve nan maladi a pitit, w pap santi w alèz yon sèl kou non, e pezape, pezape epi w ap vin santi w alèz wi. Pitit, mwen m pa wè kòman, konbyen mèsi m ta ba ou menm avèk mesye a. Ah pitit se dwa m pa di sa, se dwa m paske se sèl grenn ou menm sèlman m genyen kòm zanmi nan sitiyasyon sa w te ye a m pa ta ka kite w ladan. Sèl ou te ka retire m ladan la menm poutèt, paske lavi m te tou fini la. Lè w ap viv nan yon zòn, ou pa gen fanmi la, fanmi m gen lè se lè yo ta ap chache mwen, yo pa t ap wè m, e lè sa yo t ap konnen m te fou. Epi ou konnen madanm, paske mwen menm m pa ta ka lage w nan fason ke w te ye a, m pa ta ka kite w. Mwen pa t menm panse si w te ka fè gwosè bagay sa w fè pou mwen la. Oh, pa di sa non madanm. Mwen menm nan kalte konba sa m te ye a ou kanpe. Solda de Kris, an avan, solda de Kris, sone twonpèt la delivrans. Bonswa. Bondye beni w mon frè. Amèn sèm. Kòman w ye? Pa pli mal non, e ou menm? Kòman moun yo ye? Moun yo la ap fè efò wi. Ou resevwa Jezi deja? Bon, mwen poko non, m poko. Sa k fè sa? Pa gen tan ankò. Wi, m konnen, m konnen. Tan prèske fini. M konnen, e jou a poko rive, men m ap panse ak sa wi. M ap panse ak sa. Bon, Nan Ak 16 31, li di w, Ak 16 31, Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé toi et ta famille. Li di w, sa w ap sèvi a, Bondye w ap sèvi a, se li k ap sove w, l ap sove fanmi w, l ap sove pitit ou, l ap sove tout nasyon yo nèt. E l ap jere w tou. Antouka, sè m. Li bon pou ou. Antouka, m kontan ke se levanjil w ap preche. Men, antouka, ou pa fè nouvèl ti bout zòn sa a menm. Non. Ou yon fi ou ye, ou ap mache preche levanjil ou menm sèl. Ou menm sèl nan zòn nan ap preche levanjil. Dakò se levanjil w ap preche, men ou menm sèl. Genlè ou pa fè nouvèl la, ti bout zòn se yon ti bout zòn ki danjere li ye wi. Ou wè depi w gen Jezi nan lavi w, pa gen ni fi, pa gen ni gason. Paske fanm preche pi rèd pase gason. Paske fanm bay levanjil la pi rèd pase gason. Antouka sèm sèm. Paske depi w gen Jezi ou mache lè w vle. Men mwen menm map mache la, map mache tou pè wi nan zòn nan. Si w te gen Jezi ou pa tap pè non. Se yon zòn ki danjere li ye wi. Si w te gen Jezi ou pa tap pè. Wap mache minwi inè di maten. Yon moun gen dwa malad la, yo rele w pou vin priye avè l, depi w gen Jezi andedan w, depi w gen Sentespri andedan w, pa gen lè w pa mache. Antouka gon pwovèb ki di konsa, Bondye di pou fò w ede l pou l ede w. Ou pa ka mache preche levanjil ou menm sèl nan zòn nan konsa. Men se Jezi k voye m. Fò w chache yon lòt moun avè w. Men se Jezi k voye m. Li pa voye m a moun. Mwen kwè ki Jezi ka avè w, Bondye ka avè w vre men fò w chèche yon lòt moun pou akonpaye w pou preche levanjil la. Jezi voye m pou m mache pou kò m, m pa t wè m ta moun. Li di m bay pawòl la, bay la bòn nouvèl la. Ok m tande. Antouka sè m m ap panse sou sa. M ap panse sou sa. Nenpòt lè, lè Bondye vle, m ap pran levanjil. M gon legliz pi wo a la. M ap panse sou sa. M ta renmen envite w pou ta pase legliz la. Pa gen pwoblèm, m ap pase, m ap pase. Paske m wè Jezi renmen w, sanble ak yon sèvitè de Dye. Mèsi anpil, mèsi anpil. M ta renmen w resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl. Antouka, jan bagay yo danjere la nan zòn nan la. Paske pa gen tan ankò. Nou p ap kanpe, m p ap kanpe pale anpil non. Konprann, m pa retire plis nan tan w pase m wè e preche w ap preche. Tande, mèsi anpil wi pou levanjil la. Ebyen m ap tann ou wi. Ok, ok. M ap tann ou. Mèsi anpil. Ok sèvitè. Jezi ap vini. Li pa di ki jou, li pa di ki lè. Li pa lwen. Pa gen tan ankò. Jezi ap vini. Vini. Pa di ou va gen tan demen se pa pou ou piga ou konte sou mwen. Vini non vini non pa di ou. Menm wi madanm, ki fè w te arive fou, w ap pran lari. M pa ka di sa madanm, poutèt fi a, fi a, mwen menm, jiska prezan yè ou t ap pale avè m pa t twò byen. Poutèt m santi m pa bagay, w ap di m se fi sa. E li menm menm wi madanm. Fi sa ki te fè m travay sa. A vle di ti sa m te gentan gen la avèk fi a la pou fi a te gentan ap panse a manje m ou menm. Fi a fè m fou nan lari an, mache fatra, m pa konn konbyen jou m gen depi m ap dòmi nan fatra ou menm. Ah, m ap mache, m fon ti sòti anndan kay la la, m mache vin la, je tout moun, je tout moun se sou mwen, je tout moun. Ou pa bezwen di l madanm, ou konnen moun sa yo tèlman se tripotay yo ye, se landjèz yo ye nan zòn nan. Ou konprann, se tripotay, se landyèz yo ye madanm. Antouka sè mwen nan sitiyasyon w ye a, m pa t ap janm ka kite w ladann. Pa bliye, Se mwen menm ou t ap ede nan yon konba. Ou konprann? Se mwen ou t ap ede. Mwen menm, menm jan m te malad nan pye, Bondye te voye mesye a vin sou wout mwen, li ede m. Mwen menm tou, se mwen ou t ap ede, m pa ta ka lage w nan lari. Antouka, nou di Bondye mèsi, Bondye te voye mesye a sou wout mwen pou te ede m e ou menm tou pou l te ede w. Men yon sèl bagay madanm, m p ap gade sa konsa. M pa konn pou ou non, men mwen menm m p ap gade sa konsa. Madanm, nan kote m soti a la, menm lè w wè se bòkò a ki voye de twa ti gout dlo sou mwen. M soti nan sa m ye a la, kote w wè m santi se levanjil mwen m ta pran. Poutèt m sonje dam nan t ap preche m, si lè dam nan t ap preche m nan m te tande prèch li a, yon fi m te kwaze pi wo a, li t ap preche m, si m te tande prèch li, jounen jodi a m pa t ap janm arive tonbe nan jan de grimas sa. E pa, e pa, e pa, e pa, e pa madanm ki gen ti gason sal la? Ah! Bon m di w. Eh madanm ou ka wè timoun li gen timoun sal men li gen Bondye nan li wi sèm. Tande sa m ap di w. Li gen Bondye nan li wè sa k rive m nan la ka pa ka janm rive l nan lavi l. Bondye twò lan. Gen petèt si m te pran Bondye nan nanm mwen, bagay sa pa t ap rive m pa t ap nan manje fatra nan lari. Jistis m konprann sa w di an m pa di w pa konvèti men mwen menm tou m ap konvèti men m gen pou m konvèti aprè. Mwen menm se pou m jwenn bout fanm sa avan m foure tèt mwen legliz. Fi sa Se gwo kout alelouya wi pou moun lage nan dèyèl se pa ti kout alelouya piti non. Monchè Poutèt fi sa se pa ti malfektè piti non. Jistis Bondye a twò lan. Mwen konn se blag madanm nan ap fè wi, li dim lap fèm peyel sa. Mwen konn se blag fi a ap fè wi. Tande, gon bagay ki di si fè pat koupe fè, machòkèt pa t ap viv. Mwen menm, m pa di m p ap konvèti, men antouka madanm m ap di w, ou wè gon tou dyab, m konnen kote k gon tou dyab. Madanm pa Se la ou gen m timoun pwale. piti, ou gen timoun piti, gen Kòman l bagay. te fè, sa w di la? Gade, mete pye w sou tè tande. Ban m gade, ou gèlè poko tenm. Hein, ou gèlè, bon nonm ou gèlè poko sou ou. Kounye a pou kote w soti la, valè fatra madanm sa fè w manje. Madanm sa fè w ap dòmi leve nan lari. Hein, yon semèn ou fè nan lari w ap dòmi. W ap, yon sèl rad sou ou. Hein, yon sèl rad sou ou w ap mache manje fatra nan lari a. Kounye a pou di se konvèti w pral konvèti pou pa fè madanm sa peye sa l te fè a. Met pye w sou tè non madanm. Antouka, ou wè afè bagay levanjil sa w ap pale m nan la, fon w mete l de kote. Levanjil la poko, nou poko ka Men, konvèti tout tande. dyab sa w ap pale a madanm, se n al fre kò nou ladann epi nou pa ka soti. Kòman nou p ap ka soti a? Gen pren ou chache l twòp pou ou. Se pa pren non, nou gen timoun piti m ap pale w. Nou pa pral pran kondisyon pou pitit, nou pral pran kondisyon pou nou touye fi a. Touye nou fin touye fi a epi kounye a nou menm pou nou foure tèt nou legliz. E si lè w fin touye fi a ou pa ka leve zonbi l, sa w ap fè? Sa pou m fè zonbi a? Depi w touye yon moun fò w leve zonbi. M pa bezwen zonbi a, sa fèk gade zonbi a mèt gaspiye mwen menm sa fi sa fè m nan mwen menm pou m pa fè fi a peye sa l fè a. Li, sa l fè nou an mal se vre, nou ka al chache bagay pou nou al pouswiv nan bouda fi a epi Bondye menm lage chatiman l sou nou wi. Antouka Momo, mete pye w sou tè tande. Gen revanj w al chache fè li. Momo mete pye w sou tè m di w. Momo mete pye w sou tè. Ou wè mwen menm kote m te kanpe ansanm avè l la m kanpe jiskobou. Mwen menm se pou m jwenn bout manzè. Mwen menm kote m soti a la menm lè mesye a voye ti dlo bagay sou mwen. Mwen menm se nan Bondye m kwè m plis kwè se Bondye k fè mirak li nan mwen wi. Menm lè se bagay li parèt bagay bòkò, men se Bondye poutèt si Bondye pa bay pèmi anyen pa ka mache sou ou. Tande, se pa kwè nou pap kwè nan Bondye, nap kwè nan Bondye men lè nou fin jije avèk fi a lè fini nap konvèti men kounye a poko pale de bagay levanjil la mete pye w sou tè. Mwen pa konnen non mwen menm. Mwen e mwen kap mennen w. E sak mennen w nan tout dyab sa kòman w fè konnen? M konnen. Ou mache ou menm ou bat kò w. M mache wi mwen m konnen. M konnen an enben ti dyaspora yo pitit k ap voye ti kòb la pou mwen se la m te ale wi nan tou dyab la. E vre? Yo ba lajan. E vre? An e konsa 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 m jwenn dyaspora ap voye lajan pou mwen. Alò gen pou wè l pa menm chache gade. E antouka Momo. Momo kòman fè rize? Momo non pandan w pale de ti granmoun nan se lè sa m ap sonje mwen a ti granmoun sa te gen yon randevou. Momo te kwè te di m se pa t avèk ti granmoun nan w te ye. Ki ti granmoun mwen menm? Ti granmoun t ap pale w la Momo. Ti granmoun nan yon zanmi, ou pale granmoun nan konn pale avè mwen, mwen menm nan ki sòs m ye a ti granmoun nan? Momo, ti granmoun nan di m ou se kè l, ou se tout pou li. M te di w bon ti granmoun byen petèt gen dwa ti granmoun ou di a e pa menm ti granmoun nan. Oh Momo, bon pa kal ou grenn fig met nan bouch mwen Momo. M pa konn si se menm ti granmoun nan w ap pale. Ou wè bagay sa, m pa ta sipoze pale l avè w kounya non paske w fèk leve anba yon maladi. Men fòk mwen pale. Fòk mwen pale. Kounye a w tou mache a ti foun dlo. Men fòk mwen pale ansanm avè w. Paske mwen menm jwenn avèk ti granmoun nan menm. Se menm ti granmoun sa mwen menm mwen t ap pale w la. Se menm ti granmoun sa ki di m ou se mennaj li. Okipe granmoun nan djòl alèlè a. Okipe granmoun nan. Pale m konn pale ak granmoun nan. Ki mennaj mwen sa? Se pa yon ti granmoun ki toujou gon pakèt kabrit nan raje. E la wi, nan raje a wi, m te kwaze ak granmoun nan ap soti lè m mande l li di m se kabrit li sot bay dlo nan raje a. Lang granmoun sa genlè byen pale. Anben bon avèl vre. Koze granmoun nan ap koze avèm, ki kote m avèk granmoun nan sa? Momo, ti granmoun nan di m e pa de ti kòb li pa baw non Momo. Okipe granmoun nan tòl tripòt la, kote kilè ki kote sa? Ti 100 goud li konn ap ban mwen a e lajan yo ye? Ah bon? A e lajan yo ye? Epi granmoun nan di m konsa pitit li a. Epi li pran pòz gason, gason, epi m fou nan lari a menm chèche, li pa menm chèche m menm. Bon ou menm wap di sa ou fou nan lari a m jwenn avèk granmoun nan, granmoun nan gen pwoblèm li tou wi. Granmoun nan di m li gon pitit gason ki mouri wi. Yon ti gason nwa li te genyen do mouri. Ah wè, epi ou tap di m se pa li. Ebyen m pa di w e pa li menm, m pa di w e pa ti granmoun nan sa non. M di w konsa, bon m pa konnen, men m pa di w egzatèman se pa li menm, men m di w m pa avè l. Granmoun nan son zanmi m ye, granmoun nan konn ti bouda monnen. Ki bagay sa? Ou la wè vye granmoun sa se moun pou m ta plase nan kay. Oh, enben se ou k konnen Momo. Bon, ou t ap plede ou di m ou pa t avèk ti granmoun nan. Se ti granmoun nan menm wi k fè m konnen ou se kè l, ou se tout pou li, li pa ta renmen pèdi w. Bon, ki pa lang sèpan. Li di m ou se mennaj li wi. Bon, ki pa lang sèpan tripòt ki nan kò granmoun nan mwen menm. Tèt chaje. Antouka pitit ou soti deyò a la, m pran ti van, m soti anndan. Fi a e pa ti bagay non fi a fè m. M te kite manje pou ou pa manje. M pran ti kal ladan li men m pa, m pa, m pa. Pa ale fò. Pa manje, ou konnen ou konnen ou fèk soti anba maladi a, ou fè konbyen tan nan lari. Bon mwen si m te nan legliz, nan legliz m santi m t al pran ti vèy de nwi. Ay tonnè, mwen menm se bagay sa m pa ka tande lè w ap di m nan. W ap pale m de yon levanjil, yon levanjil. M pa di w nou poko ap konvèti Momo. M pa di w se nou tout dyab m ap mennen mwen menm se pou nou jwenn bout fanm sa. Sa menm k ap sot anba la. Nèg la abiye tou de wouj. Tou de wouj. Malfektè sa fenk rive nan zòn nan. Oh! Oh! Gason! A bon, bon gason! Sa k gen la? Sa k gen la mesye? Nou la pitit gason m nan. Kòman w ye menm? Ah nou la, nou la, n ap pase, n ap fè ti vire nan katye a la. Monchè, e pandan m kanpe la m wè w ap vin sot anba la. Wi, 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 wi. Men mwen menm se premye fwa zye m tonbe sou ou sou katye a la. Ou pa sispèk moun nan tou dèyè poto a tou, konprann? Ok. Bon mwen, si w pa pale m rapid m moute w wi. Sa w di m la? Oh! Se mwen k rele onga, onga, onga rabo wi, bò isit la, nan katye a. Wi, mwen k rele onga, onga rabo a. Antoulèka, ougan ou di sa, men pa fasil non pou di w ap moute m nan. Ey! Ey, tonnè m ap moute w mwen menm. M ka moute w. Pa fasil non. Mwen m ka moute w mwen menm. Paske ou wè m ou pa konn kòman m fèt. Ou wè m toujou mache pou kò m. Pa gen moun tou pre m nan. Men nan. Ata m vin patan sou w la m di m ap moute w la wi, konprann. Wè se mache m ap mache. Men nan ki fason menm? Sa m gen ansanm avè w? Non, ou pa gen avè m. Mwen m di w konsa pou wè jan m wè w kanpe a. Konprann? Jan m wè m kanpe a konsa, mwen m di m ap moute w. Bon, mwen m pa gen pwoblèm avè w. Mwen m gen yon ti bagay anlè a. Lè w nan koub la konsa w ap fè sa. W ap mande pou mwen, w ap mande pou ongan rabo. Tande? Enben oke, oke, oke. Wi. Men ougan rabo, ou pa ka wè m kanpe la. M pa nan anyen ansanm avè w pou jis di m konsa ke w ap moute m. Ah, e jan m wè w la, e jan m wè w kanpe a, konprann? Se kanpe m kanpe bò la. Yo di m pa gen malfetè nan zòn nan tou. E jan m wè a, pou m kwaze yon malfetè la kounye a la m pran m moute l. Tèt chaje. E pou sa m di w sa. Konprann? Wa eskize m tande. Enben oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm ougan, pa gen pwoblèm. Eskize m di w eskize, pa fè m pè w non. M pa di sa, m pa di e pè ou pè m, men nou pa gen pwoblèm. Oke. Men, enben, nenpòt bagay mande pou mwen anlè a. Wa mande pou ongan rabo. Se mwen ki rele ongan rabo. Tande? Enben oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Enben oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Antouka mesye, yow e malfektè sa mezanmi. Malerezman m gentan bay ti granmoun nan regle yon bagay pou mwen paske m gentan bay ti granmoun nan 300 dola pou l regle bagay la pou mwen. Si ti granmoun nan pa mache avèk bagay la pou mwen, si l pa fè l byen, m genlè pral kote malfektè sa. M pral kot malfektè a paske malfektè a genlè a regle sa pou mwen. Antouka pa gen pwoblèm. Sonje m pa la. Eh! Bonswa. Rete! Sa se pa bèl nègès mwen an! Pa vin sou mwen non. Bon ou wè m ou pa vin salye granmoun nan. Jan granmoun nan te byen anvi wè w. Pa vin sou mwen non granmoun. Dènyèman m wè w, m wè w fou m ale m pale avè w, ou manke kraze tèt granmoun nan. M te fou, epi m te fou te wè m te manke kraze tèt ou pa t pran m pou te vin ansanm avè w te kite m e fatra nan lari a. Mwen te jwenn ak makomè sa a, m te di m te pral chache w, m te pral degaje m la pou m al chache w. Ou konnen granmoun nan kòmanse granmoun, granmoun nan kòmanse granmoun, gen kèk aksyon m pa ka fè yo. Tèt chaje. Antouka granmoun, m pa t janm panse si se te konsa w te ye. M pa t janm panse si se te konsa w te ye. Kòman w ye la ti cheri a mwen m pa kache di w m anfòm wi. Ah non m pa nan bagay konsa konsa kou granmoun. M te dwe te gen maladi m gen a m tou santi. Sa w gentan gen la cheri a? Sa w gen la doudou? Pa nan tout bagay sa yo la granmoun. Kòm m te kòm m deyò a pa bon la m pa byen, m santi m pa bon. Ah w ap deranje kè granmoun nan wi. M pa nan kè kounya pou valè pwoblèm mwen gen la w kwè m ka nan kè. Rete! Kòman w santi w doudou? Mwen la, mwen la, mwen la, mwen la. M santi m pa bon la, m kanpe m pa ka kanpe san bay la, m te fè yon ti chita. Epi sa te la vin chache mwen. M pral antre anndan kay la, m al fè yon kouche, m santi m pa byen. Rete! Antouka. Sa w ap gade m konsa ou menm? Te w kontan di m konsa se pa ti granmoun sa m t ap pale w la. Mwen menm m pa nan granmoun nan. Se de ti granmoun sa m t ap pale w la menm wi mwen menm. De ti granmoun sa. Sa ti granmoun nan genyen cheri sa granmoun nan genyen. Sa granmoun nan genyen. Granmoun nan se pa t ou menm ki te di m konsa Momo se mennaj ou. Men se mennaj mwen. Men se mennaj mwen. Èske w pa mennaj mwen cheri a? A pa sa la granmoun. Ou genlè sou jodi a ou te bwè? Ou te bwè jodi a? Kòman ou fè mande m si m te bwè a? E lè w bwè m wè w konsa. A sa vle di ou vle di m se kòb mwen yo te renmen? Bann lajan m te konn ap ba ou yo? Ou te konn ban m lajan kwè e 100 goud 200 goud ou te konn lage nan men m. 100 goud 200 goud mwen se dòla ameriken vèt m konn vide sou ou wi. Dòla ameriken vèt wi mwen m konn vide sou ou wi men menm. Hein? Mwen ou poko janm kontan m ak boutèy nan menm non men menm. Hein? Lè w gade si se sou bèl demwazèl sa m te konn vide dola, lè w gade jounen jodi a pa t ap fè kòk avè m. Ey leve pa lonmen nonm lepè. Kòman sou mwen an? sou mwen. Bon, men mennaj ou anfas ou kounye a ap vin di sou mwen. Kòman sou mwen an granmoun? Ou pa konn fè sekrè menm? Sa k genyen menm? Sekrè pou kisa? Gade yon granmoun mesye. Ou pa moun pase m, ki sekrè m pral fè a? Gen moun pase moun. Gade figi granmoun nan ou menm. Koute, koute, m ap di w yon bagay. Lè moun malad nou pa janm la. Oh Jezi! E pa yon nèg sa soti pou l derespekte m jodi a? M pap derespekte w. Mwen m te nan lari a m tap manje fatra w pat janm ranmase mwen. Yo di m fè plis ke yon semèn avèk vye bagay moun fou nan lari a. M ap chache w cheri m pa ka jwenn ou. Ki bò sa? Jan w pran pòz gason se gason ye epi ou te kite m fou nan lari a. Lè w te jwenn mwen an, lè w te pran pòz ou toujou gen priyè pou ou pat bay yon priyè. Antouka m kontan m wè w, m wè w eganm. M kontan. Tande w mèt ap joure m jodi a, m gen espwa de ou. Ou gen espwa de mwen, m pa nan sèk ou tande granmoun. Ale kote w ye a la, ou tripòt twòp, m pa nan sèk ou. Antouka, bèl nègès sa k mache ansanm avè w la, èske l gen mari? Ey, lepè gade. Lepè gade. Pale a mennaj ou, fè kòmsi w pa wè m. Ou pa gen mari? Fè kòmsi w pa wè m tande granmoun. Se yon kesyon m poze w. Poukisa a lepè sa ap vin di m la? Kòman si m gen mari a? Se yon kesyon granmoun nan poze w. M gen mari wi, sa w t ap di granmoun? M gen mari. Li sot bwè m di w depi l bwè e konsa l ye li sot bwè m pa di w sa. Kounya wap di kounya wap di bwè sot bwè bon granmoun nan di m e dolavé ki konn ba ou. M di w granmoun nan sot bwè pou l ap koze avè w ou panse si moun nan ta fè yon bagay ansanm avè l li ta pral koze avè w konsa. Jan w wè m nan la m jènjan wi. Dolavé k vide sou li wi. M pa di w sou wi sou wi sot bwè ann ale madanm. Momo. An m di w sou w wè la momo menm ou pa gen konfyans nan mwen. Ann ale. Se konsa w fè l cheri a? E konsa w fè l? E pa konsa m fè l granmoun ou pale twòp. Momo tanpri ta fè manti sou ou la momo devan. Konsa w fè l pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Gad on pwoblèm may chache mete tèt mwen Jezi. Jezi ou kwè map kapab avèk konba sa. Heyy! M'en afè ak medam yo. Notre jou m dedouble sou bòkò a. Heyy m pa konn nan konbyen kafou map separe. Heyy! Zanmi Jezi voye on moun sou wout la non ta ede m ak konba sa papa. M pap kapab vre. Konba sa twòp pou mwen. Si e gad kote may chache yon tou m mete tèt mwen tou vivan. Nan konbyen kafou m ap separe? Medam yo, bon, sa k pi rèd la, yè m kase met nan men bòkò a. Bòkò a di l ap moute, m di l pa kapab. Ale wè, on pay m pa ye non. Eyy! M ap bay kò m kouraj. Jezi humm gon konba ou konn fin foure tèt ou nan konba apre sa konba twò lou pou ou tout pwoblèm mwen nan boudam deja menm penyen m pa penyen pwoblèm mwen deja nan boudam deja. Mwen yon zanmi se Jezi tout peche. Oh sèvant Bondye beni w wi. Bondye beni m madanm. Bon ou pa madanm sa pa janm pa sou wout la. Sa w genyen? Apa w chita pou kont ou? Ou toujou bezwen konn sa m genyen. Antouka gade kòman bèt ki rele fanm nan son bèt ki koken, son nasyon koken. Valè dola m bay fi a, lè map ba li menm konte m pa konte yo non. Jounen jodi a li soti pou l derespekte m. Piga se poutèt li mache avèk lòt ti makomè a non. Antouka lòt ti makomè a anfòm. Si l lache m li menm, epi m ta chache yon fason pou m renmen a lòt ti makomè a pase m wè l anfòm anpil. M wè l byen fò, byen fre. Li anfòm anpil wi. Sou wout la, depi m kwaze, depi m chita yon kote, m pa janm pa kwaze w menm sou wout la non. M deja gen pwoblèm mwen deja madanm. Èske ou ka ede m? Ban m di w yon ti bagay pitit fi m cheri. Èske w vle konvèti? Se pa konvèti m bezwen konvèti madanm, m di w m gen pwoblèm èske w ka ede m nan pwoblèm mwen yo? Ebyen se pwoblèm sa a wi. Tann dat m ap ofri w levanjil, ou pa vle fè levanjil. Jan levanjil dous, jan levanjil gou, ou pa wè m, m pa gen pwoblèm non. Pran levanjil la o serye. Ou pa vle konvèti. Lè m ba w levanjil, ou di dyab pa w la pi bon. Antoulèka madanm deja annafè avèk 3 bonn chanprèl deja sou ka ede m nan sitiyasyon an ede m. Pa vin detounen m sou wout mwen. Kisa w gen a medam yo menm? 3 bann chanprèl. Èske m te di w medam? M di w 3 bann chanprèl. M annafè ak 3 bann chanprèl. Enben w nan chanprèl la? M pa konnen. Ah ah. Ou pa tèlman m gen pwoblèm, ou pa wè se yon tou m fouye m mete tèt mwen tou vivan, ou pa menm penyen m pa penyen. Tèlman m santi m gen pwoblèm, chay la twò lou pou mwen. Se yon kote m bezwen pou m depoze l atè. Èske w vle konvèti? Si w ka ede m depoze chay la, ede m depoze chay la. Èske w vle konvèti? M pap konvèti madanm, w ap ede m priye pou bann chanprèl yo pa dechire m. Enben oke, m ap ede w priye. Se kay Jezi ki gen lapè. Papa nou ki nan syèl la. Madanm lè w ap priye pou moun e nan tèt moun ou mete men. Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w, nou glorifye non w pou sa w fè, pou sa w ap kontinye fè, Papa. Seyè men sè Adeline nan men w Jezi. Li gen pwoblèm m tande l di ak Epi yon madanm bann chanprèl Seyè. Pa mete plis demon sou mwen non. Papa, m mande w Seyè, rele sè Adeline a la repantans Seyè. Papa, men sè Adeline nan men w Jezi. Dirije lavi l papa. Piga se vole fè may vole plis aswè a non. Jezi papa, m mande w papa, papa mete fòs ou nan feblès Adeline Seyè, sèvant sa Seyè, fè l devni sèvant ou Seyè, papa li kapab, li kapab yon pastorès, li ka tout bagay anndan legliz Seyè, papa m mande w Jezi, dirije lavi l non Seyè, pwoteje lavi sè Adeline Seyè, pitit li Seyè, Papa di yon mo pou sè Adeline non Jezi pwoteje sè Adeline non papa dirije sè Adeline non letènèl pirifyel lavel. Madanm! Oh fout bann priye. Jezi! Sè Adeline nan men w letènèl sè Adeline nan men w Jezi sè Adeline nan men w papa. Dirije sè Adeline nan men w letènèl dirije sè Adeline papa blende sè Adeline papa. Sentire l avèk sent ou se sentire Jan Batis la papa. Papa m mande w papa. Pwoteje sè Adeline Seyè. Le sang de Jésus sou sè Adeline. Le sang de Jésus blinde l papa. Le sang de Jésus kouvri l papa. Dirije lavi l papa. Pwoteje l Seyè. Te m priye pou li kounye a Seyè. M konnen Seyè ou pral antre anndan kè l papa. Ou pral pale nan kè l Jezi. On lè se pou l asepte Kris kòm sovè pèsonèl li. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Seyè. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi. Mèsi. Oh! Oh! Jenòm! Granmoun! Kòman w ye? Kòman w ye menm granmoun? Mwen la, mwen la, mwen la. Bon apa m pa janm wè w non granmoun. Nèg la, nèg la ou konnen. Monchè se pandan m ap sot anba la, lè m gade anlè a la, m wè w ap pale avèk de demwazèl, men m pa konn a kiyès ou t ap pale, kounye a la mwen menm m ap fè ti mache a, m pran, m konnen ke w ap vini, m ap kontre ansanm avè w kanmenm. A, ou sonje dènyèman bèl nègès ou te kontre ansanm avè m nan? M te di w se menaj granmoun nan. Ti dam mwen te wè w te anbrase ansanm avè l la, se te menaj ou a? Wi. Kòman sa menm? Apre sa, m kontre avè l, m wè l fou. Mwen menm se tande m tande sa m tande yo di demwazèl sa fou men mwen menm m pa janm bon mwen menm se nèg lari a m ye m ap fè lari a men m pa janm kontre avè l. Men kounya la m sot kontre avè l la men m wè li li gaya. Sa w di m la? Li gaya m pa konn ki moun ki fè remèd pou li men mwen menm m ta pral met gason nan gason m pou m fout trete fanm nan. Pase son fanm mwen renmen anpil. Men depi lè l malad la granmoun ou pa t wè l? Mwen te wè l, lè m ale pou m pale avè l, l ale pou l kase tèt mwen a kout wòch. Oh oh janm konnen granmoun, janm konnen w gen granmoun sou ou, sak pase menm? Ah monchè, ou konnen se granmoun mwen ye m pa ka mache, m prèske pa ka mache, si m ka mache byen, m gentan kontre avè l mwen, m fè remèd pou li monchè, bon ou konnen se yon granmoun rèd mwen ye. Paske jan m tande pale de ou m panse ke ou te ka trete bèl nègès. M te ka trete l, men gen genlè gen yon moun ki gentan, lòt jenn demwazèl ki mache ansanm avè l la gentan vin avèk yon lòt moun. Yo gentan trete l, men mwen m t ap trete l. Ok, ok, ok. Tande, anpi demwazèl la panse se delijans mwen pa fè pou li. Anpi m pa manje, m pa dòmi, tonnè. Bon, nòtrejou la, lòt ti dam wouj ki konn avè l la, bèl ti dam nan. Wi. M te wè l te malad nan pye paske m wè mak la te nan pye l, m wè ata bagay te pase nan pye l, men li di m konsa, se nan yon poud yo te tann pou li, li te pran ladan l. Rete! M vrèman sezi wi. Apre sa, e ti bagay m te di w konsa pou te chache, pou te vin avè, pou m te ka fè travay la pou ou a. Monchè, m fè tout sakrifis pou m wè si ma vin avèk kòb la pou ou paske m bezwen sèvis la byen mache. Enben, fò w leve pye w pi wo wi pou lòt nèg pa pran tan pran fanm nan. Rete. 1, 2, 3. Dola vèt. Wi, dola vèt. 300 dola. M pral ba w sèvis, pitit anm. Antouka, granmoun, sa se dènye kòb mwen ba ou. M pral ba w sèvis, pitit mwen. Paske mwen menm, mwen menm mwen kite sè m nan avèk ti nyès mwen an. Mezanmi! Pou m fè tout sakrifis. M sanble ti kòb la, m sere ti kòb la pou m ka jwenn. Lajan sa yo nèf wi, yo fèk sot nan, yo fèk sot nan bank. Wi. Si granmoun nan vle m ka fè bab mwen avè yo wi. Ah, menm bab ou, menm si bab ou blanch, men menm bab ou ka fè avè l. Men pitit gason m genlè kote yo soti a gen lòt toujou wi pase m wè yo byen, yo byen pase. Non, pa gen ankò granmoun. Se sèl sa, m di w se sanble m sanble ti kòb la, sanble ti kòb la. Ou konnen, sa se pou granmoun nan al achte medikaman, m panse te gen yon ti bagay nan pòch ou ankò. Ou ta bay granmoun nan menm si yon bagay fre l ta bwè. Granmoun m pa gen anyen. Pase m p ap jwenn anyen nan sa non. M pa gen anyen, anyen, anyen ankò granmoun. Sa w wè m ba ou a se sa. Ebyen m pral ba w sèvis wi. Sa se dènye lajan wi granmoun m ba ou. M pral ba w sèvis monchè. Gade m pral ba w fanm nan sou de ti zey 100 tèt jan m te di w la. Enben oke granmoun. Jan m te di w la. Paske si ke w pa reyalize sa pou mwen, m ap bay vag sou ou granmoun. A se mwen k tonnè a wi. Enben oke. Genlè w konnen gon lòt tonnè nan kanton an. Enben oke, o oke pè tonnè. Paske se zanmi m ou ye, m pa ta vle zanmi mwen menm tonnè a wi. Mwen menm tonnè m ap ba w fanm sa gade. M ap fè l mache dèyè w konsa gade. Tout kote w pase, epi w ap pouse l epi l ap antre sou ou. Enben oke, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm granmoun. Rezoud tout bagay yo pou mwen granmoun. M ap tèlman ba w fanm sa nan men w, w ap sezi wè sa. Enben oke, pa gen pwoblèm granmoun. Pa gen pwoblèm gason. Dakò, dakò. Oke, pa gen pwoblèm. W ap gentan konn jòj. W ap konn jòj, w ap konn jòjina. E si w bezwen fanmi yo tou, w ap jwenn yo. E konnen w pa konn kiyès ki granmoun nan. Ayayay! M pa t gen yon goud la non nan pòch mwen. M pa t menm mache ak kòb. 300 dola sa, 300 dola sa prete m byen. Antouka, m pral bwè yon gwòg ladan l. Pase m pa ka se jou jenn nègès sa sot fè, li sot fè kè m, kè m kase la wi. Pase m wè l pa vle pale avè m. Anpi, menm pi gen jenn gason an. Sou wout mwen, men lage 300 dola vèt nan men m. A m pral bwè yon gwòg ladan l gason. Ou mèt tann m pral achte medikaman pou m ka travay pou fanm pou ou. Ay e fanm nan, m wè fanm nan pase m wè m gon je pou fanm nan. Se pran l pa vle kanpe pou l pale avè m. Ou mèt tann m pral achte medikaman. Lòt semèn m ap jwenn li. M ap di l travay la pa mache. Li manke yon 300 dola ankò. Li pa konn kiyès ki tonnè a.